ti mande pou nou. Fè yon ti mande pou nou. Radyo Mega, dakò. N ap monte, nou pral pale, nou gen aksè a, nou monte. Nou pral gen pou nou kapab tande Anèl live avèk nou sou Mega, Radyo Mega, Radyo Mega. Nou pral fè yon ti pale avèk Anèl. Anèl, ou an dirèk avèk nou la sou Radyo Mega. E jodi an kanmenm gen manifestasyon nan lari. Nou wè manifestan yo antre egzakteman nan baz ou. E kisa sa vle? Antouka, m di yo mèsi. M salye tout popilasyon an, tout pèp ayisyen, ok, k ap tande nou jounen jodi an. Dakò, pase yè tankou m pa t la, paske m te lakay mwen, jounen jodi an, m wè pèp lan vini, yo di fè yo fè yon ti pale avè m. Mwen menm, tankou pale a sa pa yon pwoblèm pou m te ka pale. Pase lè m oblije pale, epi tou otorite yo di a. E bagay politik, pase jan m pale a l pa bon, m te moutre se mwen ki ka fè tout bagay non. Pase se pèp la ki revandike, konprann? Si pèp la ap revandike, jounen jodi an, kite yo revandike, pase depi yo pa kraze brize, konprann? Pase yon sèl bagay m pa dakò lè y ap revandike, se bay ti machann, ti malerèz, bagay ki pi ba, tankou popilasyon, tankou malere, tankou se yo k pi ba pou ba yo, m pa twò renmen sa. Tankou m byen felisite tout popilasyon nèt. Popilasyon jounen jodi an. Kòmandan Anèl ap pale, kòmandan Anèl ap pale, kòmandan Anèl ou sou Zenith FM. Ok, jounen jodi an, li kòmsi konsène tout ayisyen nèt nan peyi Dayiti, ok. Ou konnen se pa sèl peyi Dayiti, se yon anpil se lòt peyi etranje, gen ayisyen k ap viv nan peyi sa yo. Antouka, sa m te kapab di jounen jodi an, m di mèsi, m trè kontan popilasyon an. On sèl bagay, lè yo pran lari an, epitou m pa ta vle pou yo kraze, brize, boule machin, tankou ti malerèz ki pi ba pou jan de. Anèl, kesyon ki t ap poze la, rapidman pou nou rantre la a. Sipòte popilasyon nan batay sa a. Popilasyon an deja avè m deja, m prè pou m sipòte l nan tout bagay nèt. On sèl bagay, sa m te kapab di popilasyon an, m pa dakò pou yo kraze brize senpleman. Tankou, epi menm mwen menm m santi tèt mwen vrèman chaje jounen jodi an, lè mwen gade Vilaj de Dye epi tou yo tou yo ap vin di, timoun ap di yo bezwen al lekòl, piske sa se yon tèt chaje, yon tèt chaje li jounen jodi an. Antouka, sa m te kapab di, m di mèsi avè nou tout nèt. Tout ki te vin eseye akonpanye manifestasyon jounen jodi an rantre Vilaj de Dye. Antouka, m di mèsi tout moun k ap tande m, ok. Anèl, Anèl, yo antre la, Anèl, moun yo vin kote w, yo mande sipò w, nan ki nivo w ka ede yo menm? Tankou, nan ki nivo m te ka ede yo? Tankou, pèp lan li menm, mwen m sanse pa gen anyen nan menm mwen menm. M sanse m te kapab di se a dyalòg tout bagay ap avanse, ok. A dyalòg. Anèl, èske w santi w fyè? Se Franck Lénard sou Zenith FM. Èske w santi w fyè jodi a kòm jèn gason lè w gade yon popilasyon soti Kafou, soti nan tout centre ville la, y ap ovasyone w, y ap rele viv Anèl pandan ke y ap minimize prezidan repiblik la? Antouka, m trè kontan, m di mèsi a pèp lan, paske se pèp la k ap revandike. Depi pèp la revandike, pa gen okenn moun ki ka kanpe l nan wout li. Konprann? Jounen jodi a, tankou popilasyon an kanpe avè m nan, si m te konn fè mal, jan yo konn ap di Anèl ap fè sesi, l ap fè sela lòt bò an. Jounen jodi a, se koulye a yo vin, jounen jodi a, ebyen, je yo ap ba yo. Mwen menm, tout fanmi m di, pou m pale, pou m parèt, m oblije parèt kanmenm. Oke, si m pa parèt, m pa vle popilasyon ap vin di m trèt, men kijan m kanpe, men kijan m kanpe, m pa renmen l. Mwen menm, nan 5 segond, m ap fè tout bagay nou menm. Kisa mesaj la ye, Anèl? Mèsi. Kisa mesaj la ye? Se pou mesaj la ye, jounen jodi an, tout popilasyon an, tout moun wè l deja wi. Tout moun wè l deja, se pa yon bagay y ap di nan bouch non. Ou konprann? Majorite, si yon moun bezwen wè l, l ap vin nan Vilaj de Dye epi l ap wè l, l ap pase Kafou, l ap pase Matisan, l ap pase Premye Avni. Jodi an, se poutèt sa nou tout fè yon sèl. Oke, nou tout fè yon sèl baz Pilat epi tout Gravin, nou tout vle fè yon sèl. Jounen jodi an, lè pèp la revandike, paske se pa sèl mwen menm sèlman k ap revandike, se yon popilasyon k ap revandike jounen jodi a, oke. Èske w prè pou w akonpanye popilasyon an nan lit l ap mennen an? Mwen menm m prè, oke. M prè pou m akonpanye l. Paske yon sèl bagay m pa vle boule, kraze, brize an. Paske a chak fwa, a chak fwa. Radio Mega. Radio Mega. A chak, w ap tande m? A chak fwa, tankou lè moun nan pran yon ponp gaz, epi l gen yon ti machin, oswa l gen yon magazen l boule, se bak nou fè, oke? Nou pa dakò bak la. N ap revandike, depi n ap fè jan de bagay sa, n ap revandike kraze brize, lapolis p ap anmède nou nan okenn bagay. Èske. On bon mesaj bay mesye Site Solèy yo, mesye Gran Ravin yo, jan ke pèp la pase pon la, èske ou di mesye yo deja, yo tann pèp la, si pèp la. Pou jounen jodi a, se nou tout wi ki pou mete tèt ansanm, se tout geto ki pou mete tèt ansanm. Jounen jodi a pou yo pa vin mete nou pou len ap touye lòt. Jan de bagay sa pa bon. Pa gon nèg a zam ki egare ankò, ok. Mesye Arnel, gade kisa 2000 ou di nan 5 segond ou ka fè tout bagay, sa sa vle di? Nan 5 segond sa se baz la k konsa e non 5 segond la ok se baz la k konsa nan 5 segond nou menm jan pèp jan pèp kafou kanpe matisan kanpe premye avril kanpe an sa sa bon sa pa nan yon 5 segond sa se yon segond m wè l ye. Men anpil moun di peyi a Anel pat nan zòn nan èske ou pa janm deplase lè ou toujou ret lakay ou toujou nan wayòm ou Non mwen aktyèlman pandan ba yo m pa vle lage popilasyon pou kont li m oblije vini se latibonit mwen ye avèk gravin ok. Ok Anel avan ou pa pè di kote w te ye di kote w te ye avan nou. Non mwen aktyèlman m latibonit nan pòs Pewo mache Desalin ok. Ok Anel banm di w a chak fwa a chak fwa. Kote m pase? Anel Anel Anel. Non eh bon m di w m pa ka di kote m pase an piblikman paske konnen gen trèt nan mitan nou ok. Ok Anel. Paske lakay Zenith ki la Anel. Anel, a chak fwa manifestasyon an rive devan palè, li pa ka travèse. Si tout fwa ou do pou akonpanye pou y al travèse devan palè, èske ou prè? Depi n ap ban m sekirite m prè wi. Ok, m prè pou m fè sa. Depi n ap ban m sekirite. Mesye, a kisa ou menm ou ta renmen di a. Bon, m di w, eskize, m pa vle. M pa vle pandan m oblije pran lari avè nou pou yo pa di se yon pakèt kò nèg a zam chimè epi lè w gade yo gen dwa touye de twa kat moun annapre yo gen dwa di se Anèl ki nan tire avè yo e poutèt sa m evite anpil se de bagay tankou jan n ap fè l la e konsa pou nou fè l nèt ok nou pa gen yon solisyon nan sa. Èske w gen ase de mwayen tout lanmou sa tout moun nan Vilaj de Dye se Anèl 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 nou ka gade la an tèm de Ovasyon ou plis ke prezidan. Tankou lanmou an li menm, lanmou an li menm, bon m di w, wè lanmou an, li vo 1 milyon dola lanmou an ok, lajan pa ka fè anyen, se lanmou ok, bèl akèy respekte moun ok, soti pou pèp moun zòn ou ok. Radio Mega. Ok, yon mesaj avèk popilasyon an, nou konnen se 10 depateman e onzyèm depateman dyaspora, lemond antye ap tande Anèl sou Zenith FM la. Yon mesaj avèk tout moun k ap tande w. Radio Mega. Sa m di pou lemond antye, si tankou peyi an te bon, jounen jodi an, anpil Ayisyen pa t ap al nan peyi blan pou yo pral travay, pou yo kokobe, pou fredi vin kokobe yo, ok. Jounen jodi an, m ta renmen pou tout Ayisyen mennen tounen lakay yo depi gen yon bon sekirite, ok. E prezidan pran responsablite. Jodi a la, èske ou menm, antanke sitwayen, ou menm antanke ki nan espas sa la, ki ap eseye, pa egzanp, y ap manifeste, nou konnen gen manifestasyon nan tout kwen peyi a la, nan moman n ap pale la, ou menm, kisa w kapab di a prezidan Jovenel Moïse e jodi a la? A prezidan Jovenel Moïse, kòmsi te gen yon premye goumen ki te antre baz vilaj Gran Ravin, Vilaj Dedye. M te di yo mete l nan sistèm politik, koulye a bagay la vire, nou tout met tèt nou ansanm pou nou fè yon sèl wout. Ki wout n ap fè? N ap fè yon wout tankou prezidan li menm pou l tande nou, pou l tande nou, ba nou manje, okipe. Men èske w nan depa tou? Èske w nan depa? M pa konprann. Non, pèp la egzije depa Jovenel Moïse. Èske se kote pèp la yo ye? Se pou pèp la li menm. Mwen m pa men sa se bagay m pa di. Se poutèt pou nèg lan pa di oh men nan ki kan m ye, men nan ki kan m ye. Pase m vle l ale konsa. Pase si nou tankou nou menm n ap revandike. Li tande nou. Mariel pou l rete fè travay li, si tankou l pa tande nou, l ap oblije ale. Èske nan moman sa l tande nou? Èske nan moman sa l tande nou? Diplomatik, repons diplomatik. Non, paske se yon nèg konsa m ye. Sa m ka fè a, se li m ka di w m ap fè. M pa ka fè bagay m pa ka fè. Wi, non, nou di w èske prezidan tande w nan moman sa? Gen anpil moun ki fè kwè ke lame de Anel, de kòmandan Anel, gen pwoblèm avèk lapolis. Èske vrèman ou gen pwoblèm avèk lapolis? Bon, m pa konnen pou lapolis la, mwen pou mwen, m pa gen pwoblèm ak lapolis. Nou gen fè, nou fè kilòt menm yon mwa n ap goumen. Yo pa ko janm tande kote m touye yon lapolis pou bisantnè an. Paske si yo dakò gen pwoblèm avè m, m pa gen pwoblèm. Se poutèt sa mwen m chache repliye m. Paske lè yo di m anfas gouvènman, mwen m pa anfas gouvènman, m pa anfas okenn gouvènman. Si lapolis la gen pwoblèm avè m, si tankou l te wè m ap tire, m ap touye lapolis maten midi, yo t ap di ok Anèl gen pwoblèm, m chwazi pridan. Lè m ay pran vole, m pa li pa konn mal, nou pa konn femèl, ok. Ok, mèsi, mèsi Anèl. Ebyen, ok, mèsi. Popilasyon remèsye w e tout moun k ap E rapidman, se sa, e Anel, misye pale, e foul la aplodi. E Anel pale, foul la te aplodi, jan n t ap tande l la, nou twouve nou egzakteman anndan.